Premye minis tout kalite moun. E n ap viv nan yon peyi demokratik, tout moun di sa w vle, tout moun panse sa w vle. Men rayi chyen di dan blan, m pa kwè lapolis nasyonal janm gon premye minis ki renmen yo konsa e ki gen de trè bòn relasyon avèk PNH. Premye minis, pa rapò avèk polisye ki afekte avèk jij lan, ke w te mande pou te elatriye, ki nivo dosye sa ye? Non, eskize m wi, m pa tande. Pa rapò avèk polisye ki afekte avèk jij lan, deklarasyon an, ki ou te mande pou te fè, ou te mande pou te lage yo, nan ki nivo dosye sa ye? Bon, e dosye a, lajistis ap fè chemen li, y ap ankete sou yo, men apèl ke m ap lanse, si yo twouve ke polisye yo, yo pa t enplike nan kesyon sa a, ke yo libere yo. Paske mwen menm mwen se yon premye minis, anpil kote m ale, m ale avèk de polisye ki afekte a sekirite mwen. Defwa yo pa konn sa m al regle kote m ale yo. Sètadi le fèt ke yon polisye akonpanye yon VIP yon kote, sa pa vle di pou otan ke polisye a li enplike nan aktivite ke VIP a ap mennen, paske li pa oblije okouran sa VIP a t ap fè. Djòb li, se pwoteje e sèvi, li akonpanye VIP a paske lalwa ba l, fè l obligasyon pou l pwoteje VIP a kèlkeswa kote l ale e nan kèlke lye ke VIP a ye. E antanke chèf CSPN, èske ou, e pa rapò avèk polisye sa yo arete a, ou panse gen de polisye ke sa kapab afekte, ki kapab koze pou lapolis la li menm gen de sa ki rive? Antanke chèf CSPN, ki sa ou kapab di polisye yo pa rapò avèk pou ankouraje yo nan travay yo ap fè a? Bon, m ap mande polisye yo pou yo gade kalm yo. Pa egzanp, maten an, y ap wè ke mwen te prezante m nan tribinal, paske jij la te konvoke m. Fòk yo kite lajistis fè travay yo. Yo mèt gade kalm yo. Lajistis ap fè travay yo, DCPJ ap fè ankèt li. Si polisye yo, yo pa koupab de kwa ke se swa, m panse ke enspeksyon jeneral, direksyon jeneral lapolis la, tou kòm le commissaire du gouvernement, l ap mande pou relakse yo. Ou menm ankò antanke chèf CSPN nan, ki apui ou pote, nan sa ou mande pou lage polisye yo, ki apui ou pote ak polisye ke yo arete avèk jij la? Bon, pou le moman, se yon apui moral sèlman m ka pote ba yo. E menm jan, gen moun ke arete la tou, e gen ladan yo ke m rekonèt, malerezman, antanke premye minis, m pa menm ka al wè yo nan prizon, paske yo kab bay sa lòt konotasyon, ou konprann sa m di w? Men se apui moral ke m pote, e sesi a tout moun ki nan prizon, ke se moun ke yo kondane deja, ke se moun ki an detansyon prevantiv pwolonje, paske pouvwa yo, on pouvwa pa gen dwa al foure nen l nan sa k ap pase nan lòt pouvwa yo, malerezman. E, men, m gen apui moral ke m pote pou yo, e m ap kontinye pale avèk minis jistis, CSPJ, ki okipe l de ladministrasyon de la jistis nan peyi a, pou ke bagay yo fèt yon lòt jan nan peyi a. Sou deklarasyon atis Izolan an fè, èske sa ta vle di ke ou minimize sa l di a, ou ankò ou demanti tou? Pèmèt mwen fè yon klarifikatif klè, pou nou konprann entèvansyon an. M pa ni minimize l, ni demanti l, paske m panse gen yon pwoblèm de konpreyansyon. Paske se pa chak moun ki gen menm aptitid, ni menm atitid non plis. Ou konprann? Mwen jis padone sa. E paske mwen tande anpil vye pawòl deja nan lari a, bon. E pwobableman li kontamine pa fos enfòmasyon, move pawòl ke moun ap di moun. Mwen swete ke atis la, la resezi l, paske m konnen l kòm yon bon rapè. Bon, m pa konnen si l se yon bon politisyen. E bon, m swete ke li aprann fè politik e li aprann itilize byen bouch li lè l ap pale, paske politik se pa rap. Wi, pandan nou sou dosye polisye, PM, semèn dènyè, enfòmasyon sa te fè konprann, ta rapòte ke nèg ak zam te pran posesyon komisarya Gran Ravin, e enfòmasyon jiska vandredi ki te konfime pa pòtpawòl PNH la, enspektè Garry Desrosiers. M ta renmen gen pozisyon w sou pa rapò avèk sa, kisa sa vle di w ke nèg ak zam pran komisarya ki te gen, selon m ap pale de selon pòtpawòl la, te gen polisye ladan l. Answit, PM tou, toujou nan menm kesyon. Jan w di l la, li pran yon anplè enkyetan e nou pran sa o serye. E yè swa ankò, mwen t ap tande yon polisye aktif oubyen yon èks polisye, li rete pou m verifye sa, sou rezo sosyo ki fè de deklarasyon ki ase grav. ki di ki li menm, men ki kalite gwoup moun, men ki gwoup moun ki nan kidnapping nan. M kwè se yon polisye ki rele Greg oubyen Grégoire, se non sa a m te tande, mwen mete pou yo verifye pou mwen. Se pa ke nou menm nou bese lè bra. Sètadi, lapolis kontinye ap travay, e fè filature yo, e n ap pran tout dispozisyon pou omwen nou mate cette histoire de kidnapping nan peyi a, paske jan w sot di la, ki pran yon anplè ki vrèman, vrèman enkyetan nan peyi a, n ap travay sou sa. Pa rapò avèk komisarya Gran Ravin. Komisarya Gran Ravin nan, se te yon chòk pou mwen, e m panse l se yon chòk tou pou tout sitwayen, pou tout moun ki nòmal nan peyi a. Men mwen konnen tou ke Enspeksyon Jeneral Lapolis la avèk tout DCPJ, y ap ankete pou yo konnen egzakteman sa k pase a, e kèlkeswa moun ki fotif nan sa, y ap pini l. PM, pa rapò avèk, toujou nan kad de kidnaping nan, pa rapò avèk Dominiken yo ki kidnape a, èske ou pa panse ke sou le plan touristik, li pral poze pwoblèm avèk etranje yo? Bon, m fè tout jounen an nan konvèsasyon avèk lèzotorite dominikèn. Nou sanse ap travay a de sou li. Malerezman, se te yon konvwa de 22 oubyen 20 veyikil, selon enfòmasyon ke m genyen. Yo rantre nan peyi a. Nou pa konn ki kote yo pase, ki jan yo pase. Ou konnen nou gen yon fwontyè ki se 4 ou 5 pwen sèlman nou kontwole sou li, moun pase nenpòt kote. E nan menm kopi paspò ke m wè yo, mwen menm wè yon paspò yonn nan dominiken yo ki ekspire. Sètadi se malere ke yon konvwa konsa ap antre nan peyi a, les autorités du pays n'étaient même pas au courant. E selon enfòmasyon m genyen, te genyen 2 patwouy polisye ki te avèk yo, de l'UDMO je crois, men m poko sur de sa paske mwen mande plis eksplikasyon nan wo eta majò lapolis la pou m konnen èske yo te otorize pou akonpanye konvwa a e nan ki kondisyon tou yo kidnape 3 moun yo. E maten an m pale avèk plizyè moun ki konsène pa montaj film sa ke yo t ap fè. Men n ap travay sou dosye yo, nou pre, m panse enpe aprè midi a nou ka jwenn yon solisyon a sa. Mèsi anpil.